Sòm 90 fè nou konnen ke Bondye se sèl pwoteksyon mwen menm avèk ou nan vi sa. Nan lòt seksyon nan Sòm 90, se sou sa nou pral priye. Moyiz pa sèlman lamante de frajilite de lòm e kòman lavi lòm kout, men Moyiz pral pran yon ti tan pou l pote yon plent bay Bondye. Nan konplent lan, li montre kòman Bondye jije lòm. Kòm jij, kòman Bondye li jije lòm pou twa bagay. God as the only just judge. Judged man. The generation in which Moses was part of for three things. Because of three things. Bondye ki se sèl jis jij lan, li jije lòm pou twa bagay. And we will note them together. And at the end, we will ask God for mercy. Number one, for unbelief. Number one, for unbelief. Look at verse 7, verse 8 with me, and you will understand what we mean. Let's read it from verse 7 all the way through verse 11. We are consumed by your anger and terrified by your indignation. You have set our iniquities before you, our secret sins in the light of your presence. All our days passed away under your wrath. We finish our years with a moan. Wè, se tankou lè n ap fini lavi nou, se plenn n ap plenn. Verse 10, Our days may come to 70 years or 80 if our strength endures. Yet the best of them are but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away. If only we knew the power of your anger. Your wrath is as great as the fear that is your due. Lè w an kòlè, se fini w fini ak nou. Lè w move, ou fè kè nou kase. Ou mete devan je w tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan je w. Ou mete devan je w tout sa nou fè ki mal. Ou mete peche nou fè an kachèt yo aklè devan je w. Ou koupe, ou koupe sou lavi nou. Paske w an kòlè. Avan nou bat je nou, lavi nou fini. Dènye bout nou, se 70 an. Si n gen bon sante, n a wè 80 an. Men avantaj nou jwenn nan tout sa se sèlman traka ak mizè. Men avantaj nou wi, traka ak mizè. Talè konsa, nou fin viv, n al fè wout nou. Kilès ki konnen jan ou ka an kòlè? Kilès ki konnen jan pou yo pè w lè w move? The generation in the wilderness died, number one, because of unbelief. Jenerasyon nan tan Moyiz lan ki te fè eksperyans avèk Bondye nan dezè lan, yo mouri. Lavi yo pase kout tankou lafimen. Lè Bondye rale peche pèp sa a devan zye l, menm sa yo t ap chèche fè an kachèt yo, pou enkredilite yo, yo peri. They died for unbelief. If you're taking notes, let me point a few verses. Jenerasyon sa ki mouri pou enkredilite yo. Petèt ou gen dwa pa konnen, ou gen dwa pa konprann, e m swete ke w ap li avèk mwen. Ban m pwente kèk vèsè. Numbers chapter 11, verses 31 through 35. Nonb chapitre 11, vèsè 31, rive jouk nan vèsè 35. Pèp lan mouri, yo peri, Bondye touye yo pou enkredilite. In chapter 11, Numbers, God sent fire because the people were complaining. Nan Nonb, chapitre 11, vèsè premye, ou konn poukisa Bondye voye yon dife l konsime tout yon pèp? Bondye ta touye tout pèp lan nèt. Ou konn pou ki rezon? Y ap plenyen, y ap bougonnen nan zòrèy Senyè lan, jan zafè yo pa t bon. Konbyen moun petèt maten an, malgre tout sa Bondye fè pou ou, malgre tout sa Bondye fè pou ou, ou nan plenyen zafè pa bon toujou? Fèt atansyon ak Bondye tande. An w ap plenyen zafè w pa bon. Even in Numbers chapter 11 again, God fed them with manna. You can check Numbers 11, verses 4 to 6, verse 12. But yet, they rejected God. They complained. In fact, they remember the Egyptians' recipes that they used to eat with all the garlics, all the seasonings, all the desserts, melons that they used to eat. Nonb chapitre 11, ou konn pou ki rezon Bondye fache avèk yo? Paske Bondye ba yo manje. Yo grangou, Bondye ba yo manje, men yo pa renmen manje Bondye ba yo la. Lè yo kòmanse manje l, lendi, lamay. Madi, kisa ankò? Lamay. Mèkredi, kisa? Lamay. Jedi, kisa? Lamay. Vandredi kisa? Lamay. Samdi kisa? Dimanch kisa ankò? Disit pou lendi rive kisa ankò? Yo di Bondye. Remember? They complain for manna. Monday, manna. What's cooking Tuesday? Manna. Wednesday, what's cooking? Manna. Thursday, manna. Friday, again, manna. Friday, Saturday, amen, manna. Sunday, yeah, what's cooking? Manna. And you know what vexed God? Ou konn sa k te vekse Bondye? They asked to go back. Go back to Egypt. Let me talk to some of you. Malgre tout sa Bondye fè pou mwen menm avèk ou, ou wè n ap plenyen menm pou diri, pou sòs pwa, pou chicken. Ou pa manje sa yo pa gou nan bouch nou ankò. Ou sonje lè gwo trip t ap vale ti trip. M tande gon moun ki di yon pate chodyè 50 dola. Nou bliye. Lendi, diri, sòs pwa, legim. Madi, ankò, diri. Lè m t Ayiti, pou jan m konn manje bon pwason, diri lan, sesi, sela. Nou mande tounen kisa? Nou mande, sa k fè w pa tounen? Tounen tounen w non. Ou konnen lè n ap aji konsa, n ap, we attracting God's anger when we are complaining. Most of us, if not a few exception, things weren't, I wouldn't say bad, but for some of us, things were so, so, so bad. And now we're doing what? Complaining. What do you want to do? You want to go back? Are you kidding? Anpil nan nou, pou jan sa te ye, ou vle kisa? Ou vle tounen? Men sa ki koz Bondye fann tè lan pou vale mòd moun sa yo. Men sa ki te koz Bondye rive nan yon pwen, tande byen wi, se pa yon alimèt li pase tch, men li fè yon dife, li voye yon dife pou kangrene yo, pou konsime yo, moso nan kan kote te ye lan konsime. Epi se gade Moyiz ap gade, li wè moun k ap mouri. Moyiz gade agoch, li wè kadav. Li voye je adwat, li wè kadav. Li vire, li tounen, li wè kisa? Kadav. Pou yon ti moman, pou enkredilite. Here's the second reason, ingratitude. The first reason was unbelief. Wè, yo t atire kolè Bondye sou yo paske yo pa t kwè. Dezyèm rezon lan se engratitid. Ingratitude. Ungratefulness. That's what attracted God's wrath on them. You can read Numbers 16, verses 41 all the way through 50. Ungratefulness. Jounen jodi a, engratitid vin yon viris, sanble k rantre nan sistèm mwen menm avèk ou. K ap touye nou ke n pa menm reyalize. Engratitid. Nou engra vre wi. Engratitid. Nou engra, nou engra, nou engra, nou engra, nou engra. Gen moun yo si tèlman engra, yo ensilte pa sèlman Bondye, yo ensilte lidè Bondye lan, menm jan ke yo te ensilte Moyiz, yo ensilte Bondye, yo ensilte, yo afwonte l, yo vin, engratitid fè nou vin awogan. Nou pa menm konn kòman pou nou pale ak moun. Nou di moun nenpòt tenten. Nou engra wi. Moun ki pat gon bourik an Ayiti. Kounye a, y ap kondwi bèl machin. Adye! Moun ki pat posede yon bisiklèt. Se pa machin nan pou fè w frekan, pou fè w pa menm ka pale ak moun avèk jantiyès, non. Ungratefulness. And here's the third one, rebellion, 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 rebellion. Unbelief, ungratefulness, and rebellion. If you can stand with me. Nou pral priye pou Bondye fè nou gras. Pase ou wè si se pa sa, ni timoun, ni jenn moun, ni granmoun, menm sa Bondye te fè nan tan pase an, e menm Bondye sa, li ka fann tè lan, li vale nou. Oubyen, li chwazi yon lòt fason pou pini, pou jije mwen menm avè w. Nou gen dwa nan peyi ki pi gran peyi anba syèl ble lan. Epi se la tou. Se la wi. Nan gran peyi, youn nan pi gran peyi ki egziste sou sifas tè la. Epi se la pou nou wè timoun nou yo, jèn, jèn adilt, adilt, pou nou wè nou menm lavi nou ap pase mal. Leve men w di pitye. Lift up your hand, say, Lord, mercy. For mercy, we pray. Just keep praying for mercy. Maybe you have no other words. Ou gen dwa pa gen okenn mo pou eksprime, men si senpleman ou ka di, Senyè, pitye, pitye. Ke ou se timoun, ke ou se jèn, ke ou se jèn adilt, ke ou se yon adilt. Petèt w ap mande pitye pou tèt pa w, w ap mande pitye pou mari w, madanm ou, pitit ou, fanmi w. Si se pa sa, tande byen, li fasil pou n glise, paske n ap viv sou yon tè ki glise. Li fasil pou lavi mwen menm avèk ou pase mal. Ou konn pou ki rezon? Paske nou pa kwè. Timoun nou yo, jèn gason, jèn fi nou yo, yo vin tounen ti ate. Y ap aji tankou yo pa bezwen Bondye. Ou vle pou Bondye pa fache? Pou kote Bondye sòti avèk nou? Ou vle pou Bondye just rete konsa pou l trete yo diferan? Pou enkredilite, yo pa t kwè. Pou engratitid, Malgre tout benediksyon, Senyè, malgre fason ou beni nou, ou sitèlman beni nou, anpil fwa, nou pa, rad ki nan klozèt nou, soulye ki nan klozèt nou, manje ke ou ban nou, lajan ke ou ban nou, machin, tout benediksyon sa yo, epi malgre sa, n ap plenyen toujou, wi, Senyè. N ap plenyen pou tenten. Bagay ke nou pa menm bezwen, n ap plenyen pou yo. Gen pitye, gen pitye, gen pitye. M pa tande w ap di anyen, m pa tande w ap priye non. M pa tande w ap priye. Gen pitye, gen pitye. Have mercy, have mercy, have mercy, have mercy. Gen pitye, gen pitye pou jenerasyon sa. Gen pitye pou mwen, gen pitye pou madanm mwen, gen pitye pou timoun nou yo, gen pitye pou timoun, pou jèn, pou jèn adilt, pou adilt, pou kongregasyon sa. Bethel Bible Fellowship Church. Jezi, gen pitye, paske si se pa ou menm ki fè nou gras, se pa ou ki gen pitye pou nou maten lan, kòman sa ap ye? Paske nou sonje e nou menm li nan pawòl ou, kòman ou te trete moun ki enkredil yo, kòman ou te trete moun ki te engra yo, kòman ou te trete moun ki te rantre nan rebelyon, rebelyon, Senyè. Jezi, n ap viv nan yon jenerasyon rebelyon toupatou, rebelyon nan fanmi, rebelyon nan legliz, rebelyon toupatou. Jezi, se pa ou ki fè nou gras. Senyè, gen bagay nou p ap janm konprann. Men sa ou revele a nou menm yo, nou vle korije yo, nou vle pran pye nou. Nou vle ou fè nou gras, paske nou vin rive nan yon pwen kote nou vin santi nou sitèlman alèz, nou fè kòmsi nou pa bezwen ou. Nou sitèlman alèz, nou fè kòmsi nou pa tcheke pou ou. Nou sitèlman alèz, zafè ou yo pa vle di anyen pou nou. Mèsi dèske maten an ou raple nou ou se yon Bondye ki konn jije moun pou enkredilite, lè nou refize kwè, lè nou refize fè ou konfyans, lè nou refize konte sou ou menm e sou ou menm sèlman. Gen jijman ki pandje sou nou. Mèsi dèske ou raple nou maten lan ou jije moun pou engratitid. Engratitid se peche. Engratitid se yon viris k ap wonje nou, ki fè nou pa ka grandi, ki kokobe nou, ki paralize nou. Engratitid, engratitid, kansè sa a k ap wonje legliz, kansè sa a, Senyè, k ap wonje timoun, jèn gason, jèn fi, adilt pami nou, granmoun yo ki ta sipoze konnen pi byen, men ki aji tankou bann engra. Senyè, gen pitye pou mwen, gen pitye pou kongregasyon sa, Senyè, pou peche sa, se pa li menm ki koz kondanasyon nou, pou peche sa, se pa li menm ki koz jenerasyon sa, jenerasyon sa rantre an jijman, ou antre an jijman avèk yo, Senyè, paske lè ou fache, lè nou fè w fache, Senyè, rezilta se raj ou. Moyiz di ke w pase sou nou. Lè nou fè w fache, lè nou fè w fache, ou anraj, Senyè, ou anraje. Lè nou fè w fache, Jezi. Mèsi dèske w raple nou rebelyon, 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 rebelyon. Lè n ap reziste, lè n ap reziste, reziste kont pawòl ou, reziste kont ou menm, reziste kont lidè ke w mete pami nou, reziste avèk youn lòt. Lè se batay ke n ap batay, menm jan avèk Moyiz. Moyiz, Senyè, nou sonje, nou sonje, lè te gon gwoup, Senyè, nan Nonb chapitre 21, y ap batay avèk Moyiz. Gen anpil nan yo ki menm joure Moyiz. Pwòp sè Moyiz, Miryam, avèk Aawon, yo kanpe kont lidè, òm ke ou chwazi lan, y ap reziste kont ou menm. Jezi. Have mercy. Geri maleng rebelyon Geri viris rebelyon avèk pwòp antibyotik ou. Ede nou, ede nou, konsa nou va pran konsyans eta nou, Senyè. Nou bezwen antibyotik espirityèl pou kansè, pou viris engratitid la, Senyè. E n sonje lè Moyiz, li voye rele Datan ak Abiram, de pitit gason Eliyab yo. Malgre Moyiz rele yo, di yo p ap vini. Nou p ap vini, paske w fè nou kite bon ti peyi kote lèt ak siwo myèl t ap koule ann Ejip, wi. Pou w mennen nou vin mouri nan yon dezè. Epi kounye a ou vle pou w ap pran pòz chèf ou sou nou. Nou p ap vini. Rebelyon, engratitid. Konbyen fwa ou rele nou, nou di nou p ap vini, nou okipe. Konbyen fwa w ap chèche pran atansyon nou? Nou fèmen zòrèy nou. N ap regle afè nou. Jezi. Pitye. Pitye. Dènye klou ki ka kloure nan sèkèy lan, se lè nou wè timoun nou yo, timoun nou yo anpil fwa ki fèt anndan legliz, ki grandi anndan legliz, batize menm anndan legliz, yo fè kòmsi yo pa bezwen w. Yo vin tounen ti ate. Yo pa tcheke pou ou. Jezi. Jezi. Mèsi paske w se yon Bondye ki konn fè gras. Maten an nou mande w pou w fè nou gras. Menm jan avèk Moyiz k ap lamante, n ap lamante kondisyon nou ki fè w fache, ki fè w fache avèk nou. Just like Moses lamented what he himself witnessed in the wilderness. Unbelief, ingratitude, rebellion. Lord, for mercy we pray. Mercy. In Jesus' name.